Hi guys, kòman nou ye? Give Entrepreneur. M pa konn si nou fè remak sa, maten an m vin pale de li. Men, youn nan remak ke m fè, se ke nan jou sa yo la, dènye tan sa yo la, gen yon bagay sou rezo sosyo a. E nou wè se yon kesyon de zen ap antre zen, zen ap antre zen. Men m vin nan tout sa k negatif, mwen toujou wè yon bagay pozitif. Mwen vin di avèk ou menm, nan petèt 3 a 5 pousan jèn ki pa nan zen menm jan avè m yo, gon bagay ki enpòtan. Pandan tout anpil jèn, anpil moun pran tan yo nan zen, m vin ba w konsèy pou fòme tèt ou. Fòme tèt ou, panse ak objektif ou, travay sou sa. E pi devan, pou kreye antrepriz ba moun sa yo. Mwen gen yon zanmi m, e an 2019, lè kowonaviris, li te lanse yon antrepriz pandan tout moun te pè. Ebyen, avan 2020 rive, avan ane 2019 la fini pou, alò, 2020 an fini, 2019 antre 2020, avan 2020 fini, li gentan milyonè. Sa vle di, anpil fwa, se nan moman difisil ou kapab twouve bonè pa w la. Se pandan tout moun ap jwe, pandan tout moun ap dòmi, epi ou menm w ap travay. Pandan tout moun fokis sou zen, fokis sou sa k ap pase, fokis sou kritike moun, fokis sou joure moun, ou menm w ap li, w ap prepare w, w ap aprann, epi pou bati sa w ap bati a. Lè moun sa yo fatige nan fè tout sa yo gen pou fè, w ap kapab jwenn, y ap kapab jwenn djòb nan men w, w ap anplwaye yo. E sa ap itil ou anpil. Pandan tout moun ap dòmi, m ta swete w pa dòmi. Give Entrepreneur.